Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon pou ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an nou deyò nan yon bèl jounen. Anfen, yon bèl bèl jounen. Nou rekonesan a linivè, nou rekonesan a lanati. Se pa toutan nou gen bèl jounen sa yo menm jan lakay, men nou rekonesan. Jodi an n ap fè yon ti pale sou, kisa m te ka rele sa, sou konsyans. N ap pale sou konsyans. N ap pale sou konsyans paske anpil fwa, nou wè gen moun kòmsi ki pwograme lespri yo nan yon fason, oubyen ki gen yon konpòteman, oubyen ki chwazi fè sèten choz, epi yo konnen l pa bon. Yo konnen l pa bon, men yo fè l kanmenm. Epi, pou kouvri konpòteman oubyen pou pran pòz yo pa konprann, yo kreye yon karaktè. Se nan moman sa moun yo konn vin awogan, yo konn vin trè maledve, yo fè kòmsi yo pa konprann, paske jis pou kouvri mòd de vi an, oubyen pou kouvri konpòteman, oubyen zak aksyon an, yo pran pòz kòmsi yo kreye yon bagay, kòmsi pou kache sa. Men an reyalite, kèlkeswa sa n ap fè an, a chak fwa n ap fè yon bagay, kèlkeswa n ap fè yon bagay ki bon, yon bagay ki pa bon, nou konnen. E lè nou fè yon bagay ki pa bon, menm ke nou pran pòz kòmsi nou pa konprann, anndan nou, nan lespri nou, nou konnen n ap fè yon bagay ki pa bon. Nan kè nou, nanm nou konnen. Se poutèt sa anpil moun pa konfòtab anndan yo, paske yo konnen yo an kontradiksyon avèk zak, aksyon yo ap fè, avèk konpòteman yo, avèk sa y ap pran pòz. Ou pa wè anpil fwa, moun ki pran pòz, k ap fè kòmsi tout bagay, kòmsi tout sa yo fè sa va, tout bagay yo fè bon, toujou, anpil fwa, moun sa yo gen yon vid anndan yo, yo toujou kòmsi nan yon batay, yo toujou nan yon depresyon dèfwa. Paske yo tèlman ap moutre, ap fòse pou moutre yon bagay deyò de yo menm, à l'extérieur de yo menm, pandansetan anndan, anndan, kòmsi anndan malad. Anndan malad. Se menm jan tou lè yon moun fè yon deal ou fè yon kontra, kèlkeswa sa l ye a, ou konnen l pa bon. Men dèfwa, yo toujou kreye yon bagay kòmsi pou moutre se nòmal, pou moutre tout bagay bon. Se pa vre, paske nan lespri nou, nou konnen. Se menm jan lè n ap fè yon bagay ki pa bon, nou konnen l pa bon. Men, a yon moman done, a kèl moman, nan ki pwen ke nou rive pou nou pran konsyans? Paske bagay la, tout bagay la, se konsyans. Se konsyans. Ou wè konsyans, kè nou, nanm nou, disèneman, bagay sa yo trè enpòtan, trè enpòtan. Paske n ap viv nan yon sosyete, nou panse kòmsi tout bagay, tout bagay bon, kwè m si w vle. Kèlkeswa zak ou fè, kèlkeswa aksyon, kèlkeswa sa l ye an, se kòmsi se yon bagay ou plante, ou pral kontre avè l pi devan. Pa gen kòmsi pase akote. Pa gen sa ditou, ditou. So, se poutèt sa anpil fwa kòmsi nou fò, wè moun yo fò nan lè yo awogan, yo vin frekan, yo vin maledve, ap pran pòz aksyonè. Non, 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 non. Kòmsi nou vin kòmsi nou yon sosyete ti bourik, kòmsi m chonje lè m di ti moun maledve, ti kochon. Non, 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 non. Anpil fwa se yon karaktè ke nou kreye ki pa de nou vrèman, paske nou bezwen kouvri yon bagay ke n ap fè, oubyen nou bezwen chache yon eskiz pou nou antre nan yon bagay, nou kreye li, men se pa nou menm vre, e nou konnen se pa nou menm. Mwen menm, men sa m panse, tankou kòmsi pou n ap nan kontradiksyon avèk tèt nou, n ap batay, nou konnen sa n ap fè a pa bon, pa fè l, pa fè l. Paske pi gwo bagay ki enpòtan an se lapè, lapè nan lespri w, trankilite despri se sa k pi enpòtan. Se sa k pi enpòtan, lè w gen trankilite despri, men fò w konekte avèk tèt ou. Fò w gen yon onètete, fò w gen yon senserite, fò kòmsi fò w fran avèk tèt ou. Ou pa ka nan bay tèt ou manti. Paske alamit ou bay tèt ou manti, sa w ap kouvri a, gen moun ki ap, kòm te di, gen moun ki santi l, gen moun ki wè l. Gen moun ki wè l. Se poutèt sa ou wè lè yon moun insecure, lè yon moun insecure, pa gen anyen kòmsi ou ka fè k ap kouvri l. Depi ou insecure, li parèt, li reflete. Bèl egzanp m te ka di nou, se menm jan yon moun ki insecure k ap abiye chè. Ou te mèt abiye chè jan w vle, y ap pèk on it. Paske, insecure se pa yon bagay ou ka korije, ou ka kouvri avèk kòmsi de materyèl ou whatever. Se yon bagay, se anndan w li ye. Se anndan w li ye. Se pou sa yon moun gen dwa abiye chè, men w toutouni. Paske w insecure, ou toutouni. Oubyen moun ki gon, bon menm moun nan lari ki gon bagay, yon bagay chire sou yo, gen plis konfidans, plis valè ke ou menm, plis alèz. Paske ensekirite w la kouvri l. Se pou sa defwa nou gen konpòteman ki varye pa akoz de bagay sa yo. Alaplas pou n ap fè eseye chache yon karaktè pou nou kouvri yon bagay, pito nou antre nan nou menm. Chache geri tèt nou, chache kòmsi antre anndan, anndan maling nan. swanye l, ba l remèd, chache kòmsi kijan nou ka geri, nou ka kòmsi repare sètèn choz, paske l ap pi bon pou nou. E sesi se nan tout bagay, se nan tout bagay. Li nan tout bagay, pèsonalite, nan kòmsi o pwen de vi pwofesyonèl, nan tout aspè nan lavi an, li enpòtan. So, konsyans ou se sa ki tout bagay la. A la minit ke ou soti andeyò de ou menm, ou toutouni. Li wè, sa se vwa, yo wè l. E se pa tout moun kòmsi ki tankou wobo ki manfouben, k ap swiv lafoul, yo pa konprann sa k ap pase. Non, gen moun k ap swiv ou e sa se vwa, paske se enèji an ki dechaje, se enèji an degaje kanmenm. Yo wè l, yo santi l. Alò pran konsyans, tout bagay la se konsyans. Kè w, konsyans. Pran bagay sa yo a kè, jere yo. Nanm ou, lespri w, trè enpòtan. Ankò yon lòt fwa, se sa m te vle pataje avè nou. Onè, respè. Paske se sèlman sa ke nou janm, janm merite.